But franchman, nan espas de on mwa, m konn ap gen 50, 50, 60 gason k ap ekri m, moun pa ta menm imajine. K ap ekri m k ap fè m avans, e kote moun nan ekri m nan, moun nan ap voye videyo l toutouni ban mwen, ke madam Lindy ka di w. De gason nou pa ta ka imajine. De moun ke nou pa ta ka imajine e ki trè popilè. Ki nan HMI. Se ke m ye a. But franchman, nan espas de on mwa, m konn ap gen 50, 50, 60 gason k ap ekri m, moun pa ta menm imajine. K ap ekri m k ap fè m avans, e kote moun nan ekri m nan, moun nan ap voye videyo l toutouni ban mwen, ke madam Lindy ka di w. De gason nou pa ta ka imajine. De moun ke nou pa ta ka imajine e ki trè popilè. Ki nan HMI. Egzakteman. Kote moun nan ekri m nan, lè lapèl l ap fèt nan syèl la. Vwala. Wè. Ou konnen m jis, m ap pale avèk moun nan, madam Lindy ka konfime sa, la kote m ap pale avè l la. Moun nan ap voye videyo call toutouni k ap danse, gouye devan miwa, bagay sa yo. M resevwa bagay sa yo. E sa fè si yon moun gen dwa al nan telefòn mwen. Ou pa vle di non moun non? Non, m pa pral di. Ou vle di m nan zòrèy? Non. Non. Paske yon moun gen dwa al nan, vrèman vre, m ekri avèk moun. Kòmsi moun ki gen, mwen gen moun ki gen nan kontak mwen. Sa pa vle di paske moun nan gen m pa ka pale avè l oubyen tou m pa ka bay blag avè l. Men pa gen okenn moun ki ka di on jou, swa li te fè Dibango yon avans, oubyen Dibango te di l wi, oubyen Dibango te di l je t'aime. Dayè, de youn nan moun m ap pale la yo, mwen di w konsa ke ki trè popilè yo, moun sa fè m fè on sèl sezisman avan yè, paske. HMI la pouri, si se pou sa. Moun sa fè m fè on sèl sezisman avan yè, pandan m wè l rele m epi, o bagay sa yo, kijan w ye, epi li di m, li di m konsa, o, m te san mayo, moun nan di m konsa, o, m anvi wè pi ba wi, m di m pa konprann. O, m te pale avè w lè w te di m on bagay, m di kisa m te di w lan? Ou te di m konsa ke ou kòmsi ou konn genyen ti santiman pou gason, m di non. M di w twonpe w. M di m pa t janm di bagay konsa. Moun popilè. Ya. M di m pa t janm di w bagay konsa. M di w ou te poze m yon kesyon, m reponn ou fòmèlman. Mwen di w m pa gen pwoblèm avèk moun ki konsa, m pa gen pwoblèm pou m pale avè w. But pa panse m pral rive yon kote ki pi lwen avè w ke amitye. Èske w konprann? E lè m di moun nan sa, nan moman m ap pale avè w la, moun sa pa janm rele m nan telefòn ankò. E kòmsi li ofanse. Ou konn wè lè yon moun kòmsi ou tèlman vle bagay la, e kòmsi li nan may ou, ou panse ke bagay la fèt deja. Ok. An nou di ke ou poko bo a gason? Non, never. Ou poko di gason ou renmen yo? Non. Men ou pale a gason ki konsa. Men se de gason ki pa efemine. M di w, w ap gade moun sa, ou p ap janm met bagay konsa nan tèt. Ok, ok, ann fè yon ti konprann yon bagay la. Men ou menm tou, èske ou pa estime ke ou gon tèren prè a la pédorastie? Lefè ke ou pale a moun nan nan telefòn, ou kite moun nan wè w nan videyo, ou tout sa, èske Non, se pa konsa. E pa tankou m pral fè kòmsi m pral fè yon mwa, 2 mwa pale avèk moun nan nan telefòn. Defwa moun nan ekri w, ann di konsa m wè moun nan ekri m, imajine w se yon moun ki trè popilè, se yon moun ki bagay, jan de moun sa yo lè w gen yo nan kontak ou li bon, ou gen koneksyon. Men kounye a pandan m ap pale avèk moun sa, pandan m fè 2, 3 semèn ap pale ak moun nan epi m annik gade m wè yon foto brip li moute nan telefòn mwen. Fò w gade. Gwo bout foto bagay moun nan nan telefòn. Wi, kòmsi peye pote. La, ya, so, kòmsi lè m jis etone konsa, epi m kouri rele madam Kote foto sa, ou delete yo? Oh. M di madam Lindy, m di madam Lindy vin gade yon bagay. Depi se moun sa yo ki voye jan de bagay sa yo, madam Lindy konn tout. Oh! Ya, paske m toujou montre li, m toujou di madam Lindy vin, m di madam Lindy gade yon sezisman, gade entèl, gade sa entèl voye ban mwen. Bagay sa yo. But m pa kite yo nan telefòn mwen. Èske gen ladan yo ki ofri w kòb tou? Yo konn ban m lajan, men m pa panse ke moun nan bagay vre. Èske w konprann? Ou pran, ou manje lajan chango. Non, men ban m esplike w. Se pa kesyon de manje lajan chango. M pa wè l konsa. Ou konn pou ki rezon? Kijan w wè l, Dibango? Non, non, non. Epi poukisa w retire Dibanga a? Paske lè moun. Li te Dibango, Dibanga. Li te Dibango Banga paske w konnen se non mizik lan ki se, non mizik la se Dibango Banga. Jan de moun sa yo lè yo ekri m men kisa yo di m an premye, e sa yo tout toujou di m. Oh e kijan w ye, m wè w se yon jèn, ou se yon jèn ki trè entèlijan, m ta renmen ede w nan pwojè w yo. Defwa moun nan konn menm di konsa, fè m pale avèk manadjè ou pou m ede w, bagay sa yo. Epi nan moman pandan m ap pale ak moun nan, defwa m pa menm mande moun nan kòb menm. Moun nan di, ou pa ta renmen gen tèl bagay? Li voye kòm se yon bagay ki chè, ou pa ta renmen gen tèl bagay, ou pa ta renmen gen tèl bagay? M di of course m ta renmen genyen l wi. Epi moun nan ap blip, voye zèl ou ban mwen. Imajine w pandan m voye zèl mwen bay moun nan, moun nan ap voye 500 dola ban mwen, l ap voye 1000 dola ban mwen. Epi aprè l fin voye tout lajan sa yo ban mwen an, aprè kèlke jou m tande, m ta renmen pou nou rankontre wi, m di w vle di, m di w vle di mwen avèk manadjè m. Etyen la pouri konsa wi. Ou mèt avanse, wi. M di konsa, ou vle di ou vle wè mwen avèk manadjè m, paske si w di konsa, oh, men se ou m vle wè. M di, m pa sòti san manadjè m, en. E madam nan di l p ap aksepte pou m al rankontre yon moun ke m poko janm rankontre deja. Epi lè m di moun nan sa konsa, moun nan pral vekse, men vrèman vre kòb la vini, men m pa t panse se pou sa moun nan t ap voye kòb la. Ou pa t mande kòb tou? M pa t mande kòb. Ok, ok. Si moun nan inik pral tou ekri m, di m konsa ou vle ede m, ou vle sipòte m, depi se moun k ap vin sipòte m, m pa bezwen konnen si w gay, si w lesbyèn, m pa bezwen konnen, ou vle ede m, ede m. Depi w pa derespekte m. But, aprè moun nan toujou fin voye kòb sa, aprè yon ti tan, fò m al montre, fò m al fè madam Lindy tande voice moun sa k ap di m konsa, non, men se ou m bezwen wè, se pa manadjè a, bagay sa yo. Kòmsi pou jan m wè Lindy bèl la, byen kanpe la, e pa ou nèg yo vle wè. Non, se lòt e Dibango yo vle wè. Telefòn mwen fin pouri nèt. Pa bay. Bay. Epi gen timoun, gen tifi yo tou wi, tifi timoun Ayiti yo. Ki renmen. Ap voye ti, you know, ti anba, ti anlè ban mwen, ti bagay yo poko menm devlope. Dibango pran ti plezi nan sa yo. Non, m pa ba li yo non. E vre? Men pa, oh, bon m gade, bon m gade konn ap goumen. Genyen pafwa m tonbe, m monte, men genyen tou m tou efase yo. Men gason yo tou, genyen moun yo m konn pa konn konnen yo, e lè l gade li di, oh, sa se entèl wi. Lindsay, ou pran responsablite Dibango mete lakay ou, ou fè Biden pou li, e ou fè Biden tou pou Peterson. Yeah. Peterson se. Peterson de la Tchetchoupa. Wè, se afriken an. E pou mwen menm, bon, pou tout piblik lan, se yonn nan defansè nimewo 1 Dibango. Donk se yon moun ki toujou kanpe dèyè do Dibango, k ap konprann depi w manke Dibango dega, ou jwenn fil cho a. Fil frèt la se bò sa a, fil cho a se lòt bò a. Aparaman, tou lè de mesye yo ap viv sou menm twa ansanm avè w. Kòman w fè men? Se Etazini pa yon bagay izi. Pa gen bagay ki izi isit. Kijan w fè? Paske fòk moun mesye yo manje, lè w pa la, kouran ap gaspiye, bon pa gaspiye. W ap use tele, wifi, pòt frijidè, se, ou konprann kijan w fè? Paske se pa tout moun, gen moun depi sou 4, 5 jou lakay yo Etazini, se chache kote w anba yon pon oubyen yon lòt zanmi pou w jere paske w pap kapab. Rakonte nou bonte sa kote soti. An pasan se sèl moun Ench m konnen konsa wi. Ou gen rezon fèt Ench. Non men se moun Ench ou ye. Ou pa ka moun lòt kote, moun Ench ou ye. Sèl moun Ench ki bon moun konsa. Bon moun Ench. De toute fason ou se moun Ench. Ok, ok. La belle Enchoise, ann avanse. Bon nou konnen li pap janm fasil vre paske chak moun yo, yo gen tanperaman pa yo epi ou konnen. Jan moun ap viv Ayiti avèk jan moun ap viv isit se de bagay diferan. So, byen ke avè yo vini se pa t Ayiti yo te soti, yo te soti Sendomeng. Bon, sa ki bon an, Peterson gon yon jan li obeyisan lè w pale avè l, ou di li gen dwa fè bagay la, lè w di, ah Peter tèl bagay, tèl bagay pa bagay non, li obeyi, li di, men ok, m p ap fè l ankò. Ou konprann sa vle di, konsa nou avanse pi devan, Dibango tou. Li se yon timoun ki vrèman tèktèk jan nou wè an. Se yon timoun ki vrèman tèktèk e li menm avèk premye pitit mwen an yo 13 an, sa vle di e yo ki toujou ap jwe videyo game ansanm, yo fè prèske tout bagay yo ansanm, so sa vle di li te pran m tan pou kankou de tanzantan pou m ap adrese l. M annik fèk vini pou m di w ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela, fò koupe cheve a, fò se, non. Ti kal pa ti, etap pa etap, etap pa etap, epi li vin, nou toujou soti, li wè kòman moun ap viv isit, epi li ranje l ranje l jiskaske li vin nòmal. Nan sans, you know, pou nou viv ansanm nan. Wè, men viv ansanm nan, èske li rive fèt? Ou gen 4 timoun nan kay lan, plis mari w, kounye a w vin gen 2 moun ki sanse se 2 etranje, pa la swit ki pral devni fanmi kanmenm, paske yo pa ka nan, m pa kwè yo pral jwe kont ou, y ap toujou nan enterè w, paske pou w vin Etazini e pa yon blag. Ou pa just pran yon fèy papye blan epi w monte yon Biden ou vin la, e pa sa li ye. Lè w wè w vin la se yon chans li ye. Si w gen chans rive la, fò w met tèt ou deyò e fòk ou respekte sa. Paske w te gen dwa fè Biden nan pou moun nan, moun nan pa gen kote pou l rete. Gen moun ki jwenn Biden la, se yo anvi tounen lakay yo. Gen lòt moun, e pa sèl yo menm, gen lòt moun nou fè Biden tou, yo jis chache kote yo. Men se sèl responsablite Dibango sèlman, paske avan li vini nan Biden. Non men Peterson tou. Non, avan, m ap pale w pou avan. Pou avan se Dibango sèlman. Lòt moun ki t ap vini yo gen kote pou yo t ale. Men Dibango sèlman e li menm konnen m t ap pran paske depi avan Biden, li te gen, m te gen bagay m ap fè pou li pou l te antre isit deja paske m te legal guardian li. Ou konprann? Epi pou bagay Biden nan vini, m tou pran, m tou pran. posiblite a m fè l antre, men se pa sou Biden li t ap vini, li t ap deja antre deja. Men lè Biden vin vini, e jan m di w lan, se Peterson se yon moun ki vrèman saj, kèlkeswa lè l te ye an, li konnen Ayisyen pa vle wè l deyò a, pafwa machin li gen pwoblèm, li soti apye pou l al fè l. Si m di Peter fè tèl bagay mwen non, li soti l al fè l pou mwen. Epi lè l te di, a, m di, m pa ko gen moun ki fè anyen pou mwen pou bay Biden nan non. M di, e vre? Li di, a, si w jwenn yon moun, fè m konnen. Epi m panse a sa, m di, a, men oke, m ka fè l pou li. Apre sa, m rele l ankò, m di, m ka fè l pou ou, wi. E lè m di m ka fè l pou li an, m di, w gon kote w prale? Li di, m pa konn okenn moun isit non, m pa konn kote m ka ale. M di, kèt, sa m pral fè la? De Afriken yo. Wi. M di, lè m di Mackendy sa, Mackendy di, a, ben, bon, sa yo ka fè? Yo pa ka vin la pou yo di yo vin koupe kou nou a timoun yo. M di, ya, but ou konnen nou gen timoun, nou pa vle mete nenpòt moun sou yo. But li tèlman montre m saj. E ou menm tou, ou pa pral nan yon lojik de kwis fwote avè moun, pa vre? Exactement. Non, bon, ale, bénéfice du doute. M pa konn ase pou m di sa. Non, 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 m konnen. Men kòmsi enèji ke w voye ban mwen an demontre m ke ou se yon moun ki pa konn pa fè bagay sa. Non, non, non. Ok, si w fè l tou, se pou di nou. Non, jamè. So, yeah, kounye a m di, bon, m pa ka. Tout moun, li pa jwenn moun nan vre, e li te fon, jan m di w, li fon bagay pou mwen. Pase Dimango e kòmsi se yon pitit li te ye mwen, li lòt bò a, si tèt la fè l mal, e kòmsi tèt mwen fè m mal tou. Pafwa l konn nan bagay la, tèt mwen pi cho, pase m pa konn kòman l ap resevwa sa k ap pase a. So lè m di mari m sa, mari m te trè ouvè, li di, anben, ann fè l, Bondye wè se yon byen n ap fè, menm lè yo ta move moun, li ta gen vye bagay, Bondye ap kouvri sa. Epi vrèman vre, nou fè li, epi tou, an lespas de 6 jou, 8 jou, li apwouve. Epi, boum, yo antre. M te kontakte yon moun lè sa pou m te mande pou m t al lakay li, ki se yon Kendji. Paske madam Landy, madam Landy pa vrèman gen kòmsi Ayisyen, pakèt Ayisyen ki zanmi l, ke m te ka al lakay yo, epi m kontakte yon Kendji pou m mande li. Pou m mande li èd kòmsi pou m al lakay li. Epi kounya la vwala le ka li pibliye voice mwen. Depi lè m rive Sendomeng. Non, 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 men poukisa se li menm ou te mande pou al lakay li? Se ou te gen yon kominikasyon ansanm avè l ki pèmèt ke ou te ka gentan alèz avè l pou mande l pou al lakay li. Men kisa? Men kisa k pase? E pa egzakteman pou m t ale kòmsi al rete lakay li. M te vle kòmsi, paske m te gade videyo l, mwen konnen, mwen te aprann ke l se yon ajan imobilye, se moun ki bay, fè moun jwenn kay. E pa tankou al rete lakay li non. Se moun ki fè moun jwenn kay, se moun ki fè moun jwenn lokasyon machin, bagay sa yo. M te wè videyo sa yo de Uncle Kendji, m te wè l ap, m te wè l te fè yon videyo avèk yon jèn ke l ap ede. Epi m di konsa ke si m pa gen pyès moun, m pa gen yon moun ki pou ede m, m pa gen yon moun ki pou bagay. M gen madam Landy se vre, men madam Landy pa gen yon moun ki pou al ret avè m. E m se yon teenager, m pa ka al ret nan kay pou kont mwen Sendomeng. Epi kounye a m kontakte l, mwen mande l èd li, li pa ta, li pa t vrèman aksepte ban m èd li, epi kounye a. Wi, piske si w se yon timoun, hey, si w se yon timoun, li gen dwa pa vle pran responsabilite sa. Non, non, li t ap, li te mande, li te mande m tou, di m konsa ke, you know, fò al pale kreyòl, fò bagay, men m konn sa m ap chèche, m konn nan kisa m ye. Ou wè yon moun k ap mande m, k ap di m, ki t ap di m epòk sa pou m vin pale kreyòl, vin bagay, moun nan pa konn jan m ap viv. Moun nan pa konnen si m konn leve la, m fè 2 jou m pa manje, m kouche sou vant mwen la, m ap gad paran m manje tou grangou. Pandan yo pa gen anyen pou yo ban mwen. Epi kounye a, aprè ensidan an fin pase, pibliye voice mwen. So, mwen vin rive jwenn yon moun ke m al lakay li Sendomeng. Epi se pandan m lakay moun sa a, bagay la vin pi rèd. Men lè l pibliye voice yo, tout moun tande vwa w k ap pale kreyòl. Egzakteman. Yeah, yeah. Donk, tout lè sa toujou, ou anndan acting nan, ou pa anndan e. Lè sa a, lè sa a m kriye anpil. Paske m di konsa ke M pa wè poukisa pou yon moun bezwen swa detwi vi m. Paske se nan sa m, se nan sa m te wè vi m, m pa t gen okenn isi ankò. So, mwen, m di konsa ke lè m pale avèk madam Landy, m di madam Landy, m pa t di w ke si m te gentan al kontakte moun, al pale avèk moun, bagay sa yo, m mande l pou l padone m pou sa, e madam Landy pa t pran sa pou anyen, franchman. Madam Landy di lenpòtan. Non, non, se pa paske Landy chita anfas mwen, e Landy, manadjè sè Landy, e Mackenson, ou feel senserite lakay ou. M pa konnen, m pa kwè yo, m pa kwè w ka fè acting sa ansanm avè m. M pale avè w, m feel ke ou se yon moun ki gen kè nan men. E ou gen dwa pa konprann sa, gen de tès m fè sou ou, m wè sa, m wè w gen kè nan men. Gen de desizyon ou te ka pran nan bagay sa ki te gen dwa bon pou ou a fanmi w sèlman. Epi ou just still ap avanse, w ap avanse, ou gen kè nan men. E moun, fanmi Dibango di ou gen yon kè ki fèt an or. Ann avanse. Wi, wi. Epi kounya a, se pandan m Sendomeng nan bagay yo vin pi mal. Pase moun ap veye m, mwen te gen yon kote m te konn kòmande manje. M gade m wè moun k ap vin pote manje a vini an, li vini non sèlman li menm, 3 lòt moto dèyè l. E chak moto sa yo gon moun dèyè yo. Lè m parèt sou balkon an, moun nan di, konnen w pa konn sa nou pare pou ou la, bagay sa yo, epi kounye a m kouri rale pòt la, m antre anndan, m frape tèt mwen nan mi, m ap frape tèt mwen nan mi an pase non sèlman m poukò m nan kay la, tout moun t al travay, m poukò m nan kay la, m pa konn sa pou m fè e moun yo deyò a. M frape tèt mwen nan mi an, m di konsa m pa konn sa pou m fè. Yon grenn bagay paske ou pa ayisyen. Egzakteman. Paske w ap pale franse, ou di w pa ayisyen. Li pa di l pa ayisyen. Non, wi, non, li pa di l pa ayisyen. But se sa rès moun yo te konnen, paske se sa lòt yo ap di online. Wi, wi. Yeah. Wè. Vwala. Epi kounye a moun sa yo vin veye m kounye a la ap bagay mwen. Epi menm moun sa ki t ap bagay mwen manje a ankò moun nan vin ekri moun nan di m konsa li vle, li di m konsa ke li vle fè m kado manje pandan konbyen semèn san kòb. Pandan se tan moun nan pa konnen m. M vin pè epi pil moun sa ki te vin devan lakay mwen an. Epi sa pase pandan jounen an, nan aswè ankò vè minwi, yo vin yo frape pòt kay moun nan m te lakay yo, yo di met Dibango deyò ba yo, met Dibango deyò ba yo, bagay sa yo. Moun nan di Dibango pa la, Dibango pa la bagay, met Dibango deyò ba yo. Epi lè sa m kouri rele madam nan, di madam nan di prese kontakte yon moun, menm si moun nan mande, moun nan mande yon pakèt lajan. Wè, wè, moun nan mande 500 dola pandan l ap peye kay la 350 dola. Moun nan mande yon pakèt lajan. Wi, yo, m aprann sa, yo di moun nan kay li peye 350 dola, men li mande pou chanm pa w la peye 500. Èske se te vre? Se te vre, Landy? Yeah. Bon, ok. Li pase 5 kay. Gen moun yo, tankou m gen G-Max, m ka di mèsi paske li se yon moun ki toujou nan tounaj. M pa konnen nan kisa li ye, but li toujou nan tounaj, li toujou busy. Li te ba, m te lwe yon chanm nan men l pou Dibango. Lè m bezwen li, of course, li bagay. Li pa t tèlman, ou konprann, ba nou headache. Aprè sa, m gen Roby Pierre tou, kote l te desann premye fwa, se pa t vrèman pou l te rete, se jis pou l te fè pwojè mizik li. Men aprè sa, l fè plizyè lòt kout pye. Bon, Peterson, tout moun konnen se Peterson ki te la depi nan kòmansman. Lè m gon emergency, kèlkeswa kote l te ye oubyen jan bagay la te ye a, menm pou makèt, se Peterson ki te di, Il y a un type qui s'appelle Guy Wewe. Ce bâtard. Petit Ce petit voyou. Se mo sa toujou ap tiye m. Yeah, so m pa t vrèman konn Peterson, men se Dibango ki fè m rekonèt Peterson. Epi se an pa rapò sa, lè m bezwen yon bagay, menm lè l te 2 zè di maten, li kon se yon moun ki vrèman piki, ki a 2 zè li, oh, m vrèman grangou, poukisa w pa t manje tèl manje? Ah, m pa t renmen tèl manje, kounye a m ale. Men an pasan, yo di Dibango manje anpil, an pasan. Non, li degaje l. Se Peterson ki konn ale nenpòt lè li ye a. M di l al pran yon bagay mwen non. L al mache, pafwa l konn al mache a pye, yo bare l, yo fè videyo l. Pou l ka pote bagay pou Dibango pou mwen. Se sa k fè m se yon moun li apresye. Donk sa vle di Dibango t ap viv yon vi la, se yon bagay konplike. Konplike. E gen de moun aktyèlman la ki di konsa, oh li vin antre w la pou l fè lajan pou ou, l ap fè lajan sou ou, e konnen yo pa konnen, lè l te Sendomeng depanse plis lajan ke lè l anndan kay lan la. Paske anndan kay la la, tout timoun yo manje l manje. Ap shopping, tout moun shopping pou tout moun. Ou konprann sa m di w lan? E li menm ankò, li gen pwomosyon, gen kèk konpayi l ap fè pwomosyon. Sa vle di li ka kenbe nan pòch li, li ka ede fanmi li. Wi, m kwè m gen menm konpayi avèk Dibango ki se Sendwave. Youn ladan yo se Sendwave. Wè, wè, wè. Of course. Bon bagay. Se meyè konpayi pou voye lajan an tout sekirite an Ayiti. Meyè. Ou pa peye. Wè, ou pa peye. Yeah. So, se youn nan bagay ki fè lè tout Ayisyen ap monte ap di konsa, ah, pa degaje w al leve chay, w al leve bagay. Se pa tout moun ki oblije vini isit al leve bwat oubyen al lave veso. Paske li se yon timoun ki entèlijan. Aktyèlman, m mèt di w l ap travay, paske si l gen an pwomosyon sa yo l ap fè, konpayi yo peye l. Kòman aktyèlman l ap travay la? Bon, mwen, e sa m fè? Exactly. Depi lè plis So li lekòl. 12, 13 an, e sa m fè? E tout kòb ou tande yo di w m genyen la, m fè l, wi. Exactly. E m gen kòb la vre, ou mèt pa vanse. Pa fè okenn damou. Non, ah bon, si yon moun vle pran m, pran m, m pa konnen. Sof ke mwen m konnen, m travay pou kòb m fè kòb mwen. Exactement, exactement. Ou konprann? M travay pou kòb m fè kòb mwen. So, I'm not saying kounye a la li plen lajan, men anpil moun la ki vini k ap bourike, ki te gentan rive nan yon wotè Ayiti, gen dwa pa montre menm valè kòb Dibango ap bat. Li alèz. Li alèz. So, moun k ap voye al la lekòl, al sesi, al sela, li nan lekòl nòmal, plis li nan lekòl anglè online. Sa vle di.